Zanmi m, mwen vin pale ansanm avèk ou de biznis sa ki se Petronpay. Petronpay la se yon biznis ki la pou tout moun. Li bay opòtinite a tout moun ki vle. Ok, li bay opòtinite a tout moun ki vle. Mwen menm w ap gade la sou kont mwen, w ap wè m genyen sèlman 3 dola 74. Rezon ki fè m genyen 3 dola 74 senpleman, se yon lòt level ke mwen pase. Ok, mwen pase ak yon lòt level, ki vle di yè la mwen te genyen 123 dola. Nan 123 dola, enben mwen te, premye envesti m te envesti, m te envesti 50 dola. Ok, nan 50 dola m t ap fè 75 sentab chak jou. De lendi a vandredi mwen t ap fè 3 dola 75. Ebyen, mwen te gade nan yon ti tan, e mwen wè kòb mwen te kòmanse moute, enben kisa m fè, m bezwen fè plis kòb, mwen pase avèk yon lòt level ki te 100 dola. Ki vle di mwen t ap depanse 100 dola, e 100 dola m te met deyò a, enben mwen t ap fè 1 dola 49 chak jou. Ok, m t ap fè 1 dola 49 chak jou. Men sa k vin pase, mwen vin wè dola 49 la, li vin pa sifi ti kòb sa ke m ap fè a. Enben, kwè mwen di w mwen t avèk yon level de 50 dola, enben mwen soti nan 50 dola, mwen moute nan 100 dola. Aktyèlman la, kòb mwen fè nan biznis la, menm 100 dola sa mwen fè, mwen te met deyò nan biznis la, enben, mwen fè 123 dola benefis. Nan 123 dola benefis mwen fè a, mwen ajoute yon lòt bagay sou li, mwen pase avèk yon baril ki se 250 dola. Ok? Mwen moute avèk 250 dola. Enben, 250 dola, w ap wè l, se 249 li ye, men 249 la, se 250 dola. Ok? Se 250 dola, enben, se sa ki kounye a, men ni. Wè la, m ap resevwa swa 3 dola 74 sentab chak jou. Ki vle di, ou pral wè, m ap retounen yon ti bak pou ou, e w ap wè si Dye vle la, m ap genyen 7 dola ak ke dèyè l. Ok? Paske la m ap resevwa 74 la, si n ta vle fè yon ti matematik, nou di 3 dola, nou mete 3 dola deja la, enben 74 plis 74, nou deja konnen li ba w yon afè de 158. Ok? 74 plis 74, enben li ba ou 148. Ok, la w ap wè si Dye vle la, la n ap gen 8, plis n ap pran 4 la, la n ap gen 48 egal la n ap gen 7 dola 48. Ok, n ap gen 7 dola 48, e sa yo pa bliye, sa yo se sèten de bonis ke yo ye. Ok, sa se bonis ke yo ba mwen, men ni, nou wè l. Ok. Bonis 3 etwal, mwen gen 12 dola 50. Ok. Pou binè a, se 30 dola li ye. Nou wè l. Enben, pou pwen sa, mwen gen 750 pwen la, 750 pwen an, yo, lè ke ou gen yon, pa egzanp, m ta gen 10 pwen la, enben yo pral pran 10 pwen an, yo pral divize l pa sa, ok, yo pral pran 10 pwen la, y ap vin divize l pa sa, enben la, mwen, sa ka rive mwen ka jwenn 100 dola, sa ka rive m ka jwenn 50 dola pou pwen, ok. W ap wè pi ba la, mwen gen yon afè de 249 dola. Ok, 249 dola sa, enben sa se, yo pale w de bonis 3 etwal. Bonis 3 etwal la, yo pral ban mwen, enben la, le moman ke ou la deja gen yon envestisè la, la mwen bezwen 2 ankò. Le moman ke sa li menm li est egal avèk sa, enben la mwen ka fè, yo ka ban mwen 250 dola ankò mete sou kòb ke m ap resevwa. E bonis sa ke yo ba ou a, li pa gen rapò avèk kòb w ap antre pa jou a. Li pa gen rapò, bonis sa, li pa gen rapò ansanm avèk 3 dola 74 sa. Ok, 3 dola 74 sa, sa se kòb pa m. Sa se kòb mwen redi fè a. Sa se yon avantaj ke yo ban mwen anplis di fèt ke si mwen envite yon moun, si moun nan envesti nan biznis la, enben, yo ban mwen yon pousantaj. Men yo, li pa ba w obligasyon pou mete moun. Ok, li pa ba w obligasyon pou mete moun, men Petronpay la se yon platfòm ki trè nòmal, ki trè nòmal, e toutotan ke gen petwòl, y ap itilize petwòl la, enben se konsa biznis la li menm l ap avanse vè lavan. Ok, e konsa biznis la, l ap avanse vè lavan. Si lemond antye vin pa itilize petwòl ankò, enben p ap gen Petronpay ankò. Ok, men toutotan ke mond la ap itilize gaz la, sa yo rele petwòl la, enben Petronpay li la pou l ede tout moun chanje lavi w. Ok, moun ki vle ak Petronpay, lavi w kapab chanje. Ok, lavi w kapab chanje konplètman. Arive yon lè, ou gen dwa pa nan travay avèk moun ankò, ou di bon, kounye a, m sètòp chita lakay mwen epi m ap fè biznis, ok, ak Petronpay, enben, m gen pòtinite pou fè biznis. Lè w rive nan yon nivo, lè sa ou kòmanse fè kòb. E lè w gen kòb, w ap fè kòb e ou pral wè vrèman vre, ou ka chita chita w, epi chak mwa w ap antre yon sòm de kòb. Ok? Sa se yon baril 500 dola. E trè byento, nou genyen pou nou pran sa 500 dola. Paske pa bliye, se an piti nou soti, n ap rive pi wo. Paske granmoun nan gon lon pwovèb yo di w, piti piti, zwazo fè nich. Ok? La, si w achte sa, sa li menm, li vann 500 dola. Sa li menm se yon baril ki vann 1000 dola, sa vann 2000 dola. Ok? E toutotan ke ou envesti pi fò kòb, ebyen, w ap fè pi plis kòb. Si w achte youn, sa a li menm, w achte sa 250 dola, w fè 50 pwen. W achte sa senpleman, nan envesti a senpleman, yo kitan fè w kado 100 pwen. E 100 pwen sa, lè yo al divize l, yo ka fè w kado 50 dola. Ok? Men, w achte youn pou 1000 dola, la pou la, yo fè w kado 200 pwen. Ok? Men ni, yo fè w kado 200 pwen. Men ni, si w achte youn pou 1000 dola, yo fè w kado 400 pwen. Ok? 400 pwen, w ap fè 1000. Tout sa yo se kòb ke w ap fè pandan mwa a. Ok? Sa li menm se dènye tarif la. Si w achte sa li menm pou 5000 dola, enben, se kòb ke w ap fè, yo fè w kado 1000 pwen. E, men ni, se kòb ke w ap fè. Ok? W achte youn pou 5000 dola, w ap fè 4700 750 dola pou 10 mwa. Mezanmi, Petronpay kapab chanje si ou vle. Si ou vle, paske biznis la se si ou vle. Biznis la pa bay pyès moun obligasyon pou antre. Men si toutfwa ou menm ou ta vle, ou ta renmen den si Dye vle pou vin kèlken, enben, pou pa ta vle travay avèk moun ankò, enben, ou kapab antre nan Petronpay, ak Petronpay, w ap fè anpil siksè. Ok? W ap fè anpil siksè ak Petronpay. Ok. Enben, alò zanmi m yo, se sa nou te pote pou aprè midi a, alò nou fè l. Nou pa rele pèsòn moun, nou pa fòse pèsòn moun, men si toutfwa ou vle antre nan biznis la, Biznis la la, l ap tann ou. Petronpay ouvè pòt li byen laj pou tout moun ki vle antre. Ok, tout moun ki vle antre. E la li menm, si ekip w ap travay, ou fè 3000 pwen, enben, 3000 pwen sa, yo gen kòb ke y ap fè w kado toujou. Ok, y ap fè w kado kòb. Alò, zanmi m yo, ou menm ki pral gade ti videyo sa, m swete ke ou chache plis enfòmasyon e si w bezwen enfòmasyon, ou kapab kontakte nou epi n ap ede w jwenn sa ou gen bezwen an. Ok, se la nou kite w.